Dènyè enfòmasyon. Information de dernière heure. Pa di m Guy Philippe, pa di m Guy Philippe lage. Dènyè enfòmasyon. Nan moman n ap pale a la, komisè gouvènman nan ministè de lenteryè avèk jij de pè l ap chèche konnen e l ap tou trase yon egzanp pou sa pa janm rive ankò nan Leta. Kijan lèt 100 milyon de goud la te fè pran lari? Bèl bagay. Nan moman n ap pale a la. Wi, mwen m dakò. M dakò tou. Nou vilgarize Leta twòp. Nan moman n ap pale a la, komisè Clamé Ocnam Daméus, li anndan biwo minis lan, nan ministè de lenteryè, l ap kesyone de moun avèk yon jij de pè. L ap ankete pou l konnen kijan lèt sa a te fè pran lari, ki se yon dokiman deta. E sa m panse ke se yon bòn demach, paske les documents officiels semèn sa a yo sikile, yo anvayi rezo sosyo yo. Pierre Espérance pral jwenn jistis, se sa? Ah monchè, renmn sa monchè. Non, m bezwen konnen. Paske chèk la deyò. E pa sa? Non, Pierre Espérance pa nan leta. Li pa bezwen jistis? Pa nan leta. Non, tande, èske, non, son dokiman deta, wi, ki te sòti. Komisè gouvènman li menm. Fò l pale nan yon sèl sans. Li angaje l, ok, pou sa li pa repwodui ankò nan leta. Mwen, je suis entièrement d'accord. Non, men fò w konnen. M dakò, m dakò an pati, Louko. M dakò an pati. Lèt ki t ap sikile a te gen yon akize de resepsyon ladan l. Donk, ou konnen, ou konn nan ki etap lèt la te ye, ki lè yo pran foto la. Wi, se ankèt sa. Sa vle di kiyès nan sekretè yo ki fè foto lèt sa. Jan ke Esaïe di l la tou, se menm jan pou Pierre Espérance. Gon fo pa. Se kòman, ok, lèt sa a kapab, kiyès ki fè foto a? Se la nou ye. Wi, men, atann, atann, kote deba a? Kite m fini, kite m fini. Kote deba a? Kote deba a ye? Ebyen, sa k fè w okouran Louko, sa k fè w okouran jodi an de 100 milyon de goud lan, se lèt la ye? Se atravè lèt la. C'est le bienfait du geste. Tout à fait, se byenfè a. Men dezyèm bagay, sa se ki ban nou enfòmasyon sa a, ke nou konnen gen 100 milyon de goud, anviwon 1 milyon e 500 mil dola ameriken k ap disponib. Mentnan, antanke jounalis nou k ap fè se byenvni pou nou. Se byenvni pou nou antanke jounalis k ap analize lajan an. Ou ka jwenn enfòmasyon san ke ou pa bezwen. Pa egzanp, ann di ke ou gon koneksyon, ou gon sous du ministère de l'Intérieur, ok, ki voye l ba ou. Sa se li fè w konfyans, ok. Men pa gen. Ou pa oblije voye l nan tout rezo, tout rezo a tou. Se sa m di w wi. Mentnan tu as l'information pou nou menm jounalis k ap analize, pa gen pwoblèm, n ap bay enfòmasyon, n ap kòmante l, n ap di kisa 100 milyon de goud sa pral fè, eksetera. Men mentnan kounye a la, nou gen dwa kounye a la, enfòmasyon se pou sekirite prezidan an ki lye avèk lavi prezidan an, enfòmasyon sa yo nou pa kapab divilge l. Paske sa se rezon deta, se sekirite prezidan an. Men Kòb la, jan w sot di an Louko, ki sòti an, fò n fè deba sou li, fò n di, èske kòb sa a, jan peyi an ye la, èske l pral byen itilize, èske l pral byen itilize, nan ki sans chanjman an pral fèt? Ou konprann? Donk sa vle di kèlke pa, mwen menm m pa vle n antre nan yon dinamik tou, kòmsi nou vle enfòmasyon, nou pa vle enfòmasyon, e ke komisè gouvènman an, li oblije pral trake tout moun k ap met enfòmasyon deyò, kounye a popilasyon p ap janm okouran sa k ap pase ak lajan. Gon bagay pou nou dakò sou li, mesye. Ok, rezo sosyo jodi a la, ok, li enkontwolab. Enkontwolab. Men kòman pou l kontwolab, Louko? Atann, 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 atann. Ok, li enkontwolab. Fòk nou dakò tou, son peyi n ap konstwi, son leta ke n genyen tou. Se vre ke nou se jounalis, enfòmasyon vin jwenn nou, li fè nou byen. Nou fè hit, nou fè primè, nou fè scoop, pa gen pwoblèm. Men fòk nou dakò tou. Nou fè bon siyal. Si w gon peyi serye, nou fè bon siyal. Ok, dokiman deta pa ka pran lari jan l ap pran lari a la. Lòt pwen ke n ap abòde, e avè l n ap konkli, se jisteman les agissements du commissaire du gouvernement ki debake nan ministè de l'interiè e pou l al asire l ke jisteman li trase yon egzanp sou moun k ap met zafè leta deyò, voye fotokopi lèt avèk dokiman sou WhatsApp. Yo di ke misye ale la, yo revoke yon direktè administratif, yo ta va sezi telefòn yon sekretè, paske yo sispèk se li menm ki ta fè fotokopi bagay voye deyò. Se konsa ke moun konnen ke jisteman gen 1 milyon goud y ap bay senatè, 100 milyon goud ke ministè de Lenteryè mande ministè ekonomi. Donk se kòmkwa ke bagay la grav e bagay la pral rann pwosesis vòlè a pi difisil. Si bagay sa kontinye, men ou konnen ke l ap pral difisil pou vòl la kontinye. Vwala yon komisè de gouvènman ki pa gen lòt priyorite ke se fèmen bouch moun. Konpare aktivite misye avèk les priorités de Danton Léger. Danton Léger te gen kòm priyorite, pa egzanp, pou li deal avèk la détention préventive prolongée, moun k ap mouri nan prizon, des objectifs nobles, faire la lumière sur justement des accusations de blanchiment, des bagay nòb. Vwala, komisè gouvènman sa a pa gen lòt bagay ki pi enpòtan pou li, se anpeche jisteman ke moun resevwa enfòmasyon. Bagay sa a rantre nan liy dwat mouvman lwa difamasyon an. An nou raple pou komisè gouvènman sa a ke genyen jisteman le sektè prive e le sektè piblik. Sektè prive a, li gen dwa aske enfòmasyon l rete prive. Yonn nan rezon ki fè sektè prive a gen dwa pou l fè sa, se paske sektè prive a li menm, li an konpetisyon avèk lòt bagay. Le sektè piblik pa an konpetisyon avèk pèsonn. Li pa an konpetisyon avèk le sektè prive, li pa an konpetisyon avèk jisteman lasosyete. Okontrè, si komisè gouvènman sa t ap fè travay li, se pou l ta fè presyon sou gouvènman sa a pou l bay plis enfòmasyon. Se pou li ta mande jisteman diferan enstitisyon leta yo pou yo òganize dè konferans de près regilyèman pou di moun sa y ap fè. Yo sipoze volontiy fè moun konnen ke sa y ap fè. Se yon dwa ke laprès genyen pou l konnen jisteman kòman leta l la, kòman leta l la ap mache. Epi la nosyon de jisteman de al arete moun andan bagay se toutafè ilegal. Ozetazini, gen lwa ki pwoteje les lanceurs d'alerte, sa nou rele isi le whistleblower. Isi, olye pa egzanp leta awoje le dwa pou l fouke moun k ap met enfòmasyon sou sa leta fonksyone, leta vin avèk lwa pou garanti l, pou pwoteje l. Se sa yo rele the whistleblower laws ki fè ke lè yon nonm met yon enfòmasyon piblik ki ka ede sosyete a konprann sa k ap fèt, li gen pwoteksyon, menm jan ke jounalis gen pwoteksyon atravè the Freedom of Information Act. Donk komisè gouvènman sa a ki pral arete moun paske yo renmen choz piblik, li an vyolasyon dirèkteman de la lwa. M pa yon avoka, le gros bon sens di ke se vyolasyon de la lwa. M ta renmen komisè gouvènman sa a site jisteman ki atik de lwa, de konstitisyon ke moun sa yo vyole. Menm revokasyon moun sa yo ilegal. Men omwen m te ka prè pou m konprann sa. Men di m ki lwa ke yo vyole. Lè yo rann piblik yon bagay ki pa nati li sipoze piblik. Moun yo pa mete sekirite nasyonal peyi a deyò. Yo pa di konbyen tank k ap al pwoteje Jovenel. Yo pa di kote tank yo pral plase. Yo pa bay detay sou dispozitif sekiritè la. Men afè de konbyen lajan li koute pèp ayisyen, pa bliye se leta ayisyen pou l bay sekirite, se du ressort public. Se pa malere ki mete enfòmasyon deyò ki antò, se moun ki refize bay enfòmasyon yo, e se la pou komisè sa li menm li ale. N ap fini avèk sesi, si gen de moun nan laprès la k ap sipòte jisteman deriv komisè gouvènman sa a, anben ann di moun sa yo se de tantativ mòne e se de tantativ sispèk. Yonn nan bagay ki anmède sèten lidè dopinyon nan peyi Dayiti, se la demokrasi ke jisteman lè rezo sosyo bay. Se kòm toudenkou, ils ne sont plus pic de la Mirandole ke yo te ye avan. E sa anmède yo dans la mesure où e se kòm kwa ke nouvèl yo ap fèt san yo. Kòm se kòmsi moun awoje yo le dwa atravè Facebook, gras a opòtinite ke Facebook bay, pou yo fè travay yo, travay de jounalis. E dè lò, jisteman, pou anfle tèt yo davantaj. Li gen dwa pa nesesèman le status quo ke y ap sipòte, byen ke gen sa ladan l tou, e sètènman gen sa ladan l, paske se pou anpil nan yo se dè nòmalizatè, m esplike konsèp la. Men gen yon lòt dimansyon ladan l tou. Se dimansyon otorite a, dimansyon pouvwa la. Ke le fait d'être justement yon gwo otorite nan près la, li ba ou. Se kòm kwa ke e la dimension sensationnaliste du travail des journalistes en Haïti, le fait ke bagay la disponib sou tout rezo sosyo a, ke tout moun gen dwa a li menm, se kòm kwa ke wòl yo vin diminye. Il y a cette crainte, cette peur ki fè ke jisteman bagay sa a fò l fini, de tèl sòt ke nou kapab sèl sous, sèl mwayen pa lekel ou resevwa enfòmasyon an. Donk cette démocratisation des sources d'information, e li pa enpansab ke jisteman sèten gran Manitou nan près la k ap twouve l kòm un ti peu choquant et certainement déconcertant.